Timoun, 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 kijan nou ye, kijan nou ye, timoun? Mwen retounen lakay nou ankò, timoun, avèk yon lòt videyo, timoun, ki se yon prank. Si nou ta wè m pale yon ti jan, timoun, se paske mwen gripe, mwen gripe, mwen gripe. Bon, se Miloun, Miloun ki antre lakay ou ankò, ki retounen antre lakay ou ankò, timoun. Se prank mwen pral prank yon zanmi m ki rele Angeline. Mwen vin lakay li, men l pa t konn si m t ap vini paske mwen rele l, mwen pa jwenn li. Mwen pral di l konsa. Mwen pral di l konsa li fè tripotay sou zanmi m nan. Se devan kay li a ke mwen ye la. Devan kay li a mwen ye la, bon. M pa konnen si l la non timoun. M pa konnen si l la, mwen pral, men m panse ke l la kanmenm, se pou timoun ki renmen sòti ke li. Mwen pral prank li timoun, ann swiv ki reyaksyon l, m pa konn kijan l pral reyaji paske se premye fwa mwen ap eseye fè sa sou li. Mwen sanble yon timoun ki saj, bon mwen pa konnen kòman l ap reyaji. Ann swiv timoun, ann swiv, ann swiv, m ap antre, m antre, jan nou kapab wè a se antre m ap antre lakay li a. M ap antre lakay li a, dakò? Swiv timoun. Timoun, se jan ke m te di nou an timoun. La se anndan kay Angeline m ye la. Se anndan kay la m ye la timoun. Mwen voye l, mwen voye l al ban m yon ti dlo pou mwen jis pou m te ka gentan sere telefòn nan. Menm flach telefòn nan m pa ouvri, m pa ouvri flach telefòn nan yon fason pou l ka pa sispèk. Timoun, m pa konn kòman l ap reyaji, si l ap goumen avè m oubyen si l ap goumen avè m, m pa konnen kiyès k ap pran pou mwen. Timoun, ann swiv, m pa konn si m ap pase wont nan prank la non, paske se premye prank mwen oubyen se premye fwa m ap eseye fè l sou li, paske pafwa ou konn wè moun yo konn yon jan parèt saj, epi sa w konn panse a se pa sa. M ap rele l timoun, m ap rele l, m pral rele l pou l vini. Angeline! Pa fè bri. Bon, e pa dat m vin lakay ou la, ou kite m chita anndan an la, ou pral regle afè w, ou pa janm menm janm. Ou pa janm vin pou konnen, ou pa konnen si se pa bezwen m te bezwen w. Non, mwen sòti, m ta pral sòti kounya, epi m kote a, m tande ou rele m nan, epi mwen kite w kote m sòti, m ta pral sòti. M ta pral achte yon bagay anlè a. Men tout tan w ap sòti ou menm. Ou kwè si m bezwen. Tout tan. E chak jou prèske m wè w nan lari oubyen chèlbè, tout tan w ap sòti. Mwen m pa sòti konsa. Non, m bezwen, m bezwen, m bezwen kèk bagay. M al achte, m pa sòti tou non. M pa sòti san m pa bezwen. Aprè sa. Aprè sa, sa k regle menm? Nou la, nou poze dousman, trankil. Nou la, aprè sa di m nan w t al legliz yè? M t ale, wi. M pa t ale. Ou pa t wè m pa t wè m legliz la? Lè w al legliz la, gen lè avèk je fèmen w rete nèt. Wi, je fèmen m rete, m ap priye. Mwen lè m legliz la. Lè m legliz la, lè m legliz la mwen menm fò m fè, fò m gade mwen pou m wè kote tout moun ye mwen menm paske m pa ka legliz la la pou moun antre legliz la pou m pa t wè si m te legliz. Ok, aprè sa, e palan de feyton, kòman n ap prepare sou li menm? An nou la, mwen, m plis kwè nou ka planifye, nou ka rankontre apati de dimanch pou nou kòmanse fè tounaj. Aprè sa di m non. Ou santi ke w ap gen kran pou wòl ou a ou pral jwe a? Ap fè anpil, anpil. Ou wè jan m wè w sanble yon timoun ki sanble yon timoun ki sounwa sa. Al ban m ti dlo non. Timoun kè m ap sote, fò m oblije pran yon ti dlo. Fò m oblije mande yon ti dlo pou m desann, pou m desann, pou m desann chalè m paske m pa konn kòman nou pral reyaji, m pa konn kòman. Nou zanmi men nou pa zanmi lontan, mwen pa konnen vrèman, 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 vrè sa ki sa k anba pye nou. Sa w fè menm, ou tèlman. mache deja? Wi, m gentan fin mache. Bon, miyò pase m pitit. A mwen depi la m poko fè anyen, m te di a bon fò m vin wè w paske m ap rele w m pa ka jwenn ou, m pa konn sa k pase. M pa t ap vin la non, m ap rele w m pa ka jwenn ou. Telefòn mwen pèdi, yo pran telefòn mwen yè. Telefòn mwen pèdi. Sa pou yon frè m, kounya epi m t al prete l nan men l. Pou m te ka fè yon ti pale. Ou prèske pale, m prèske pa vin tande sa w di m. Tèt ou timid. Yo pran sa yon timoun saj wi, yon timoun saj wi. Anpil. Apre sa, kòman mesye a ye? Li anfòm wi, gras a Dye, li anfòm. Li la. Apre sa, te m di w, ann pran kantik ki te, kòman di bagay la, pran kantik ki te priye. Mwen vin la, m byen bezwen w, sa fè m rele w sou telefòn, m te ka pale ansanm avè w, m pa jwenn ou, sa fè mwen m vin la. M byen bezwen w. Te m di w, e pa m pran nouvèl ke w fè tripotay sou mwen. Mwen menm? Fè tripotay sou ou? Wi, yo di m ou fè tripotay sou mwen. M aprann ke w fè tripotay sou mwen, ou pale sou mwen, ou pale sou mwen kòmsi avèk yon zanmi w. Men ou pa t ko pa konnen w te fè tripotay sou mwen? Mwen menm Angeline fè tripotay? Poko, m pa tande, repale m ankò. Ou fè tripotay sou mwen Angeline, ou fè tripotay sou mwen. Ou mèt gade m nan je wi, ou mèt gade, ou pa bezwen pè gade m nan je paske ou fè tripotay sou mwen. M fè tripotay sou ou? Wi. Mwen menm Angeline? Wi. Mwen menm ki fè tripotay sou ou? Wi, m tande w di konsa, oh, oh, m pa sanble yon madan marye, oh, m pa t sipoze ko marye, kalte fi, ki bèl figi poko marye, poukisa se mwen menm ki marye, w ap di tout sa yo. Lè moun nan di m sa, m sezi, m di bon, lè m ap gade de konpòtman w, w sanble yon timoun ki byen saj. M pa ta panse si se ta ou menm ki ta di bagay sa. Mwen menm? Wi, ou menm. Ben ok, mwen menm yon moun ki di w sa? Wi, yon moun ki di m ou di l menm. Èske moun nan di se mari w mwen di sa? Wi, moun nan di ou di mari m nan konsa, ou di mari m nan, oh, kòmsi m pa sanble yon moun ki marye, bagay sa yo, m pa t sipoze ko marye, ou kalte bèl fi k genyen, poukisa se mwen menm ki gentan marye? M di bagay la fè m mal, fò m vin lakay ou, m rele w, m tcheke w sou WhatsApp, m pa jwenn ou, se sa k fè m vin lakay ou pou m regle sa ansanm avè w. Men ou pa manke pèmèt m tou, pou pèmèt ou pèmèt kanmenm wi. Mwen pèmèt, m pèmèt, ou fin fè tripotay sou mwen w ap di m pèmèt? Ou genlè byen frekan. Enben ok, rele moun nan pou mwen. Non, m pa ka rele moun nan. Non, fò ka rele, si e pa manti w ap bay, si e pa manti w ap bay, rele l epi pou m pale ansanm avè, pou m pale ansanm avè l devan w, rele l. Rele l. Non, m pa bezwen rele moun nan, m pa yon moun ki renmen mete moun nan tripotay. Lè m vin aprann sa, m oblije wè kiyès ou wè. Se ou menm m rele pou m di sa. M pa menm mete moun nan tripotay, se paske se sa k fè m pa bezwen di w kiyès. Epi tou ou konn kiyès ou te di sa. Ou konn kiyès ou te fè tripotay la. Al mande moun nan, al mande moun nan, ou ka pale avèk moun nan, petèt ou pa t voye nouvèl ban mwen avèk moun nan, epi moun nan menm nan vin di m sa. Al pale avèk moun nan. Mwen menm Angeline. Wi Angeline, ou menm. Ki moun pou al pale ansanm avè la? Avèk moun ou fè tripotay. M ta swete pou w janm fè m bagay konsa ankò. Tande, pa repete m ni ankò, m pa dakò l, m pa di anyen, ok? Ou di l Angeline. M pa di anyen paske m pa rekonèt. Epi Angeline, m wè w tankou timoun ki byen poze a, e tout sa k gen anba pye w. Mwen menm? Wi. E konsa ou tripot? Pa fè m bagay konsa m di w non. M pa t ap janm panse w te trèt konsa Angeline. Gade jan m vin lakay w ap pale avè m, pa ta di yon moun, pa ta di yon moun ou byen ansanm avè epi w ap fè tripot sou mwen. M vin lakay ou, ou vin lakay mwen m ap fè tripot sou ou. Ki tripot mwen fè sou ou? Ou fè tripot sou mwen, sa m di w pa di m sa ankò, m pa di anyen. Ou di l, ou di l Angeline. Ou wè se pa t, jan mizik la di a, se pa t chalè levanjil la Angeline, m t ap di w je chèch wi. Ou t ap di m je chèch? Wi, m t ap di w je chèch. Kòman w t ap di m je chèch la? Wi. M pa ta panse sa pou ou menm Angeline, m pa ta panse sa pou ou menm. M pa ta panse sa pou ou menm. Bon yon moun di w pa menm konnen bagay epi ou vin lakay mwen, epi w vin lakay mwen pou kale m. Egzakteman, paske m rele w m pa jwenn ou. M rele w m pa jwenn mwen, m son moun kare m ye mwen menm. Depi yon moun fè tripotay sou mwen fò m pale ansanm avè l. Kote m konn nimewo nèg ou, kote m konn nimewo nèg ou, ki bon m ta chache nimewo ou. Ou wè l nan lari a, ou gen dwa te kontre avè l nan wout, ou di l sa. M te kontre avè l nan wout. Wi, ou kontre avè l nan wout. Mwen m pa janm fè m bagay konsa, mwen m pa janm mache mwen menm, m pa janm mache tankou m soti deyò a, si m pral achte yon bagay oubyen m al legliz oubyen m pral nan sèvis, mwen mache, mwen m pa mache. Dakò, pa janm fè m bagay konsa. Epi ok, m pa kontan, pa di m sa ankò. E konsa w koken Angeline. Voye je w pou wè. Kòm se lakay ou m ye, chache pou wè, chache pou wè. Ki bò pou m voye je m? S on prank, s on prank, chache pou wè, chache pou wè kote w mete. Wi, s on prank, chache pou wè, chache pou wè. Voye je, voye je w. Ki bò pou m voye je m? Voye je w pou wè nan tout kwen lakay ou. manke kriye. Anjin manke kriye, timoun. Epi timoun, kè m t ap sote dja. Sa m te gen pou m di a, sa m te gen pou m fè a. Sa fè lontan, sa fè lontan m ap panse pou m fè prank la sou li, men m pa konn kòman l ap reyaji paske se pa yon moun ke m abitye lontan. Se pa yon moun ke m abitye lontan, jan w wè m te di nou an timoun. Epi timoun, se la n ap kite w, ou p ap salye timoun yo menm? Non, m p ap salye. Non, fò w salye yo pou mwen. Fò w salye pou mwen si w pa fache toujou. Non, m pa salye. Fò w salye yo, ou fache, Angeline, ou fache. Fò w salye yo. Bonswa, kòman nou ye, nou anfòm? M pa t konnen, m pa t konnen si l t ap fè sa sou mwen. Vrèman, mwen fache anpil, anpil, anpil. Paske jan l vini la diskite ansanm avè m nan. E vre, wi, m te ka kriye la. M te ka kriye paske m pa konnen jan. Dat moun ap kriye. Dat moun ap kriye. Mwen menm jan m te konn kriye pou pen ak kafe. Oh, oh, men kriye tou. Non. Ebyen timoun, se la ke m kite nou timoun. Pa bliye abòne avèk chanèl la timoun. Si nou ta renmen m fè plis prank toujou. Mwen p ap janm di sou kiyès m ap fè prank yo paske pou moun pa sispèk. Mwen gen yon lòt prank pou m fè timoun. Si nou ta vle m fè yon lòt ankò, na kite yon kòmantè pou mwen timoun. Abòne avèk chanèl la, se la ke m kite nou.